Bonjou, bonswa, madanm e mesye. Ta sanble ke sòlda Kenya yo nan wout pou yo debake Ayiti. Sa vle di ke okipasyon sa a, n ap pran l, n ap pran l kanmenm. Oke, Ameriken reklite Kenya pou fè travay sa a pou yo. Men kisa ki mete nou la a? Kijan fè n ap pran okipasyon sa a? Konbyen kòb sòlda Kenya yo pral koute Ayiti? Gen moun ki di yon bilya de dola, gen moun ki di jiska 5 bilya de dola. Ann swiv. Sòlda kenyan yo rive yè swa pratikman nan peyi an, e prezidan kenyan an, Mesye William Ruto, li klè sou kesyon an, li pa vin fè 2 bagay ni 3 bagay an Ayiti. Li vin atake gang. Ok, li vin clean peyi a. E se sa nou t ap tann nan men Kenya, ok. Yo klè sou kesyon an, yo vin atake gang. Donk a nenpòt ki moman, donk ou ka tande yon lòbèy pratikman donk pete nan peyi Dayiti. Babekyou pare kò w, Ti Lapli pare kò w, Izo pare kò w, Lanmò 100 jou pare kò w, pa gen fè bak, se kanpe goumen l ye, Krisla pare kò w, pa gen fè bak, se kanpe goumen l ye, Jeff Canaan pare kò w, se kanpe goumen l ye, paske Kenya klè sou kesyon an, yo menm, selon prezidan Kenya a, y ap vin ann Ayiti, se atake y ap vin atake gang. E se sa nou t ap tann nan men Kenya, ok. Yo klè sou kesyon an, yo vin atake gang. Donk a nenpòt ki moman, donk ou ka tande yon lòbèy pratikman donk pete nan peyi Dayiti. Medam e mesye, ann swiv seremoni nan Kenya kote prezidan William Ruto t ap salye sòlda yo anvan yo ale Ayiti. Ann swiv. Sòlda kenyan yo rive yè swa pratikman nan peyi an, e prezidan kenyan an, Mesye William Ruto, li klè sou kesyon an, li pa vin fè 2 bagay ni 3 bagay an Ayiti. Li vin atake gang. Medam, matmwazèl e mesye, sòlda sa yo ke Kenya seleksyone pou vin fè travay sa Ayiti. Sòlda sa yo byen prepare, byen antrene, gen nan yo ki t al antrene Larisi, gen nan yo se Lachin, gen nan yo se nan Afganistan nèg sa yo te antrene. Nèg sa yo deja konn ale lan lòt peyi an Afrik, ok, kote t gen gwo dezòd, nèg yo al ranje sa. Men nèg sa yo pa senp. Yo di ke nèg sa yo se sòlda ki pi mistik ki egziste nan kò sa. Se yon kò espesyal, yon kò trè mistik. Paske yo konnen ke Ayiti se yon peyi ki trè mistik. Ok, yo ka poudre yo Ayiti, yo ka manje yo Ayiti. Yo konnen Ayiti se peyi ki te pran premye endepandans lan depi 1804 la. Nèg yo vini, nèg yo mete granmoun sou yo. Sa vle di ke nou pral swiv. Si nèg yo vrèman ta vle ede Ayiti, yo ka ede Ayiti. Ok, paske, jan m di a, kijan fè ke nou rive la a? Se paske yo wè ke polisye ayisyen pa kanpe pou goumen avèk bandi vre. Non, nou pa ka bay tèt nou manti. Ok, nou pral swiv videyo temwayaj kote polisye ayisyen yo pito goumen a polisye parèy yo, tande Bsap ap goumen a Simo, Simo ap goumen a lapolis, lapolis a Bsap. Yo pito ap mache tiye ayisyen parèy nou. Lòtrejou yo tiye 3 jèn la a, 3 ti jèn pou yon papa. Ok, yo mete dlo nan zye moun yo, men lè pou y al goumen a bandi, yo pa vle fè sa. Ok, ann swiv. E bandi yo pa respekte polis tou, paske wi, se pa tout polis yo t pa bon, men m ka di nou ke 85 pousan nan polis Ayiti se bandi. Ok, genyen k ap travay a bandi, genyen tou k ap travay avèk bandi pye mayas, genyen tou k ap travay avèk bandi ki gen vès sou yo. Nou konprann byen, kreyòl pale, kreyòl konprann. Gen tout tip de bandi ann Ayiti. Anbyen, ann swiv, madam, madmwazèl e mesye. Ann swiv. 17 an, sa 17 an di mesye, nou pa vòlè non, nou pa bezwen fizye nou, se papa nou ki ban nou kòb pou n al achte tenis. Misye di konsa, ki radòt sa w ap vin pale m la? M pa konn rale zam mwen pou m pa fè mò non. Li bay misye yon bal nan kwis e li bay yon bal nan kè. Ki timoun yo te rele menm? E m gen youn ki rele Selikou John Calex ki se premye. Dezyèm lan rele Selikou Michael Dalens ki dezyèm lan. Se li k ap fè reto nan ICA. e m gen lòt la ki rele Régis Johnson. Non pa w? Non pa mwen se Likou Liko. Medam, matmwazèl e mesye, èske nou sot wè imaj, èske nou tande yon papa, yon jèn gason jan l ap kriye, jan ke lapopo, lapolis tiye 3 pitit pou li? Sa vle di ke lapolis se mete dlo nan zye manman, nan zye papa nan peyi Dayiti. Yo pa pral goumen a bandi, yo nan gang, ok, yap polisye ap fè ap fè konbinezon a bandi pou tiye polisye, yap tiye sivil, men yo pa pral nan mounda gang, ok, anben men ki reyalite tout sa ki mennen nou kote n ye la a, paske polisye Ayiti pa pral goumen a gang pou nou, kounye a la yo oblije ba nou entènasyonal la ki pran pòz ke l vin goumen pou nou, e se afè pa yo yap vin regle, Ayiti nou mele. Ann swiv, ann gade lanmò 100 jou kap fè deklarasyon pa l. Gad jan bandi alèz nan peyi. Kisa k koz bandi alèz konsa? Èske se boujwa yo ki fè yo alèz konsa? Èske se politisyen yo? Tout boujwa afiche figi yo. Izo afiche figi l, lanmò 100 jou, Jeff Kanaran, Vitelòm, tout alèz. Ann swiv. Bawon Plenn. E Jaki. Direktè Bakara swa mèt Bakara m pa konnen. Maten an m tande w ap pale ou di m kase bakara w. Frè m, ki koulè anndan bakara w la? Mwen menm Lamò 100 jou? Ou sanwont monchè. Ou konn manje twalèt. A ou konnen Vitelòm ki te kase bakara a? Ou bilye sa? Ak w te konnen Vitelòm ki te kase bakara w la. Yo papa pa site non m tande frè manje yon pil kaka a dyòl ou tande menn. De sa m di w la, ou konn si e mwen t te kase l tou m t ap di w kase l, mwen t kase l. W ap di Bondye fè ou nan lamò nan dyab ou nan dyab tou. Yo pa site non m tande. Misye ap vin ranse di m kase bakara w, m konn kole anndan bakara w zanmi. Manje yon pil kaka cho a dyòl ou tande menn. Gad jan Jacky frekan menn. Moute sou radyo di lamò 100 jou kase bakara l. Sa boul langyèt manman w tande mafya. Site non seri de polisye. E m ta renmen anpil polisye konn sa. M pap janm site non nou. Misye pran kòb lan nan men gran nèg, soti nan wo grade lapolis pou rive nan ajan ki pi ba. Yo pran kòb lan men gran nèg pou asasinen m. Yo pran kòb nan men politisyen pou asasinen m. Sa vle di ou pa t ka t ap fè tout biznis sa yo avè m jodi a ou aksepte pran kòb. Ou pran kòb mwen pou achte zam mwen pou mwen, ou pa janm ban m kòb mwen. Ou pran 7000 dola ameriken m. Gade yè, zòn nan byen pwòp. Ou annik pran cha w nan Simo vin tire nan zòn nan. M pral moutre, m pral moutre foto moto yon polisye. M pral moutre foto machin polisye a ke w te voye ban mwen pou m te touye. E m pral site non polisye a tou paske polisye a se bon sòlda Ti Gabriel li ye. E m mande Gabriel eskiz si l wè m site non l nan videyo a paske m pa site non an mal Gabriel. Ok, 2 lenchè sa yo se Vladjimir Saint-Hilaire alyas Katalòg ki vann mwen yo. M met 2 lenchè yo la. Gaz sa yo n ap gad devan m nan la, tout sa yo e gaz yo ye. Vladjimir Saint-Hilaire e pa ou ki vann mwen yo? Sa yo kiyès ki vann mwen yo? Vladjimir, ki moun ki vann mwen yo? Vladjimir Saint-Hilaire, kiyès ki vann mwen sa yo? Gaz sa yo, ki moun ki vann mwen yo? Lè moun pale, ou tande vye nonm tèt anba, ti vòlè Kanada, ou pa t ka pa vòlè vre. Si w te nan enstitisyon an, Bondye fè yo te gentan fout ou deyo, e menm jan w t ap ye. Ou t ap vòlè, ou t ap tout bagay. Paske e lajan mal ou fè. Ou pa wè w fin rich. Ou fin rich sou rezo sosyal la sou do bandi. E nou remake tou nan peloton sa a se yon polisyè ki an tèt. E an dezyèm se Bri. E yon dezyèm, wi. E twazyèm, se BNF. Medam e mesye, gade konbyen kò polis ki gen an Ayiti. Nou gen CIMO, nou gen BSAP, nou gen polis, nou gen lame Dayiti, nou gen ICAG, nou gen yon seri de non m pa menm konnen menm. Moun sa yo, yo pa janm kanpe pou yo goumen a bandi. Gen CIMO ki nan gang, gen ICAG ki se gang, gen polisye ki gang, ou gen senatè, depite ki gang, ki gen gang k ap travay pou yo, ou gen sektè prive boujwa a ki se gang, ou gen André Michel, ou gen Paramèth Delille, ou gen Ariel Henry, ou gen tout moun sa yo k ap vòlè nan peyi a depi tan. Enben, se sa ki bay rezilta a. Paske malerezman nou menm Ayisyen nou gen yon pwoblèm. Ayisyen se sèl nasyon, li plante zaboka, li vle bannann. Li plante fig, li bezwen mango. Ou plante sitwon, m tande w bezwen manyòk. Non, lavi a se sa w plante, se sa w rekòlte. Nou bat kò nou twòp, nou vann move imaj, ant nou menm nou pa ka met tèt nou ansanm ok, menm si se oligat yo, menm si se menm kolon yo ki voye bay dezinyon ant nou menm, men se paske yo ka achte nou, se paske nou menm nou se depatman jida a, nap ayisyen kap trèt ayisyen, pi gwo pwoblèm ayisyen se ayisyen, la Sendomeng ou rive. Tanpri al chache lavi yo, dominiken pa vle wè yo. Ou ta sezi wè jan ayisyen ap fè lavi lòt ayisyen mal, enposib wi sendomeng. Viza w tande t 500 dola sendomeng nan. Dominiken an 50 dola l mande pou li wi. Se ayisyen kap fè kontrebann, sakrifye ayisyen parèy yo ki monte l 500 dola wi. Ok. Abi ayisyen ap fè sendomeng. Ti ayisyen ap rale manchèt sou ayisyen parèy li l rache l sendomeng. Lotrejou la map gade yon video yon nèg ki rache ponyèt yon madanm li wi. Madanm a wi. Aah ayisyen nou mechan anpil. Nou mechan anpil. Kote moun ki te konn ap di jojo domi deyò yo? Hein? Sak te kontan yo? Hein? Nou konn non yo. Poukisa nou pa al nan dèyè moun sa yo? Anbyen se sa nou plante se sa nou rekolte. So please, m pa bezwen ankenn moun ap plenyen oh Kenya yo ba nou gaz. Se nòmal pou ameriken ba nou l. Se nòmal! Se sa w plante. Ou plante dezòd, ou plante malpwòpte, y ap ba w manje malpwòpte. Ou konn yon pwovèb ki di yo pa ka vann ou chyen pou chat? Y ap vann ou chyen pou chat. Y ap di w ke se ede y ap vin ede w pandansetan se biznis pa yo y ap vin regle. Ou pa tande Kenya gen pou l sòti. Aprè misyon sa, Kenya ap youn nan peyi pi rich nan Afrik wi. Si tèlman l pral souse gwo zo sou tèt Ayisyen wi. Men si n te konpòte nou yo pa ka fè l. Yo wè, m ba w defi! Ameriken pa ka pran Kenyen, sòlda Kenyen yo pou l voye l la Jamayik non. Li pa ka voye yo Trinidad non. Li pa ka voye yo Sendomeng non. Poukisa yo pa ka voye yo? Paske yo menm yo fè respè yo. Yo pa, e pa pi bon yo pi bon ke ou non, men yo pap kraze peyi yo. Ayisyen an pou degouden. Ah mesye nou rive tiye yon prezidan. Jovenel Moïse, nou rive fè konplo tiye Jovenel Moïse anndan lakay li. Epi tou yon pakèt bann moun sòt. HMI Caliente number one, se ou l ye papa, mete pou yo. Ala ti nonm ka bay laverite. Kilè pral pou prezidan? Ale peyi a gen yon prezidan prezidan. Ale peyi a gen yon prezidan prezidan. Ale peyi a gen yon prezidan bandi. E sou sa m ap travay la. E m pa fè cho. E prezidan peyi a m pral ye. E sou sa m ye la. M ap travay sou dosye sa la. Paske peyi a pase twòp prezidan blofè, chita la vin pale fransè, ranse nan djòb fè kaka. Peyi a bezwen yon bandi, yon prezidan bandi, yon faway ki ka met bal sou moun. E m di nou sa, veye m wi, m pral pou prezidan peyi a. E pa jwèt non, m pral pou prezidan. E peyi a bezwen yon prezidan bandi. Pa nèg k ap pale fransè, kore djòl, fè kaka. Nou pa bezwen moun sa yo la. Jan peyi a ye la. Nou bezwen yon klè. Nou pase twòp nèg ki vin pale fransè, pwente dyòl ap fè kaka. Nou bezwen yon la nou bezwen yon prezidan bandi menm jan avè m la. Mete m nan tèt peyi a la, m kòmanse vide nèg atè. E m prale pou prezidan, mete granmoun sou nou. Nou pral, peyi a pral chanje. Peyi a pral chanje, Rockstar peyi a pral pou prezidan. E m di nou sa, veye m wi, veye m.